Alelouya, yon konba ret yon konba. Bondye beni nou, zanmi m entènot. Mwen salye nou nan lè sa, maten an. Ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan lari, ou menm ki nan travay. Priyè matinal pase vizite w maten an. Mwen salye nou dan le non de Jezikri, presye Sovè. E donk, yon konba ret yon konba. Ou menm ki gen yon konba anfas ou, ou menm ki gen obstak anfas ou, ebyen maten an mwen vin di w yon konba ret yon konba. Alelouya. Ou menm ki gen yon bagay ke w ap andire, ou menm ki gen yon chay ke w ap pote, ou pa konn pouki w ap pot chay sa, ebyen lage chay la devan Bondye. Lage chay la nan men Bondye maten an. Paske yon konba ret yon konba. Alelouya. Yon viktwa ret yon viktwa. Yon fòs ret yon fòs. Maten an m ap mande w se pou kenbe epe a nan men w. M ap mande w se pou kenbe pwisans la nan men w. Alelouya. Lè Moyiz te rive anfas lamè a, pou Moyiz te travèse lamè wouj la ki te anfas li a, ènmi an dèyè l, epi lamè a anfas li. Alelouya. Li gen de obstak ki prezante devan l. Premye obstak la, se ènmi an ki dèyè l. Dezyèm obstak la, se lamè wouj la ki anfas li. Ebyen, ou bezwen gen yon bagay nan men w maten an pou travèse obstak ki devan w lan. Ou bezwen gen yon bagay nan men w maten an pou travèse obstak, pou travèse ènmi an ki kanpe anfas ou a, pou travèse mòn, pou travèse lamè sa a ki kanpe anfas ou maten an. Ou bezwen gen yon bagay nan men w maten an. M pa konn kisa ou menm k ap tande nou la ou genyen, men m ap di w, ou bezwen gen yon bagay nan men w pou travèse lamè, pou travèse obstak sa, pou travèse montay sa ki devan w lan. Moyiz te gen yon baton nan men l. Ou menm, kisa w gen nan men w maten an? Alelouya. Moyiz te gen yon baton nan men l pou l travèse obstak la. Maten an, frè m, zanmi m, ou menm k ap boulvè, ou menm ki boulvèse, ou menm lespri w pa stab, ou menm lespri w boulvèse, ou menm maladi vle anpare w, ou menm mechan ki di ou p ap janm anyen. Alelouya. M ap mande w kisa ou gen nan men w maten an? Kisa ou gen nan men w pou travèse obstak sa ki anfas ou a? Alelouya. Obstak la kapab yon pitit. Obstak la kapab yon lamè wouj. Obstak la kapab yon travay. Obstak la kapab yon kay la. Obstak la kapab lekòl la. Obstak la kapab ènmi an ki kanpe devan w, ki kanpe dèyè w, ki pa vle w pase. Alelouya. Men m ap di w maten an, ou bezwen yon bagay nan men w pou kapab travèse obstak la. Ou bezwen yon bagay nan men w maten an pou travèse obstak ki kanpe devan w lan. Wi, ou bezwen yon bagay nan men w. Ou bezwen yon bagay nan men w maten an. Car je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, du juif premièrement, puis du grec. Maten an, m pa konn kisa nan men w. Levanjil la se yon pwisans. Se yon pwisans, yn fwa ke ou te aksepte levanjil, ebyen ou te aksepte pwisans la nan lavi w. Maten an, mes frères, mes bien-aimés, ou menm k ap soufri, ou menm ki malad, ki lopital, ou menm ki pa gen sekou, ebyen m ap di w, chache sekou, chache refij ou, amèn, nan men Bondye. Chache refij ou maten an lakay Senyè a, paske se sèl li menm ki kapab fè tout bagay pou ou. Mouchwa ki nan pòch ou a pa ka kòm yon refij pou ou maten an. 1000 reyal la, 1000 dola ki kòb ou gen sou kanè w la pa kab yon refij pou ou maten an. Men moun ki kapab refij ou, se sèl Letènèl dèzame. Lè w santi pwoblèm yo tris, lè w santi w pa gen pèsòn, lè w santi w sèl, men maten an, se rele Jezi sèl de Nazarèt. Se sèl li menm sèl ki kapab kanpe devan w. Maten an, lamè wouj sa ki kanpe anfas ou a, ènmi sa ki kanpe anfas ou a, amèn, se pou w travèse l o non de Jezi. Se pou w travèse l o non de Jezi. Bondye fè w gras maten an. Ou pa kouche sou kabann lopital. Ou pa pami moun ki nan oksijèn yo, ou pa pami moun ki nan mòg yo. Se yon gras Bondye fè w. Kote yon maladi ap ravaje lemond antye. Ebyen maten an, Bondye fè w gras. Jezi fè w gras. Ou pa pami moun sa yo ki atrape de jan maladi sa. Ebyen se yon gras Bondye fè w. Se pou leve men w, pou di Bondye, ou fidèl, ou reyèl, ou reyèl, ou gen viktwa. Maten an, leve men w. Zanmi m, yon konba rete yon konba. Epe a nan men w, ou pa ka fè bak. Epe a nan men w, ou pa ka fè bak. Se pou avanse, paske batay la li pa dèyè zanmi m, se devan l ye. Ebyen maten an n ap priye w pou kapab rete nan prezans Bondye. N ap priye pou kapab rete nan konekte nan prezans Bondye. Alelouya. Nan Jan chapitre 15, li di konsa, Jezi se pye rezen an, mwen menm avèk ou nou se branch yo. Ebyen, admeton ke mwen menm avèk ou, nou konekte nan pye rezen an, nou konekte nan branch rezen an, ebyen m ap di ou, zanmi m, w ap pote bon fri. Alelouya. Ebyen m ap di ou, nan Jan chapitre 14 ankò l ap di, Je suis le chemin, la vérité, la vie. Jezi se chemen, laverite, lavi a. Se sèl chemen ou kapab swiv. Se sèl chemen ou kapab swiv. Se sèl fason ou kapab swiv. Swiv Jezi. Ebyen ou p ap yon pèdan. Alelouya, w ap yon ganyan. Amèn. Zanmi m, fè Bondye konfyans. Rete nan prezans Bondye. Rete lakay Bondye. Paske se la ki gen lavi ki p ap janm fini an. Maten an zanmi m, se te frè w, zanmi w, Estefil Pwodiksyon ki te avèk ou. Se te zanmi w Jacob Estefil ki te avèk ou maten an. N ap mande w, kite Bondye sansibilize lavi w. Kite Bondye sansibilize kè w. Kite Bondye sansibilize lespri w maten an. Afin ke pou kapab yon ganyan, pou kapab gen viktwa, pou kapab gen fòs. Amèn. Zanmi m, zanmi m, e pa lè pou w ap jwe. Se pa lè pou w ap jwe. Se pa lè pou w ap jwe. Men se lè pou w ap chache prezans e viktwa lakay Bondye. Zanmi m, Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w, zanmi m. Bondye beni w, zanmi m. Bondye beni w. Bondye beni w. Ke Bondye pran swen w. Ke Bondye fè w gras maten an. Ke Bondye kapab debloke tout sa l bloke. Ke Bondye kapab ouvè tout pòt ki fèmen pou ou maten an. Alelouya. Se sèlman fè l konfyans. Admèt ou fè Bondye konfyans. Zanmi m, ou pa ka soti wont. Lè w fè Bondye konfyans, ou pa ka soti wont nan dosye w yo. Ou pa ka soti wont nan pwoblèm yo. Ou pa ka soti wont nan imilyasyon yo. Ou pa ka soti wont nan desepsyon yo. Lè w fè Bondye konfyans, desepsyon yo kapab tounen relasyon. Imilyasyon yo kapab tounen resepsyon lakay Bondye. Alelouya. Se fè Bondye konfyans. Zanmi m, kounye a la, m envite w, lonje men w, lonje men w, touche Senyè a. Pandan l ap pase vizite w, pandan l ap pase vizite w nan lakay ou, pandan l ap pase vizite w nan lari a, pandan l ap pase vizite w nan travay la, kounye a, lonje men w, touche l. Se konsa ou kapab soti venkè. Se konsa ou kapab soti venkè nan konba. Se konsa ou kapab soti venkè nan imilyasyon. Se konsa ou kapab soti venkè nan desepsyon yo. Zanmi m, fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Paske ou pa lwen delivre. Zanmi m, ou menm k ap tande odyo sa, ou menm k ap tande, m pa konn nan lè ou pral tande l la, fè Bondye konfyans e pataje videyo sa avèk yon zanmi w.